k gen la, zanmi pa m? Oh, dat m ap tann ou la, man. Monchè, ou konnen m te gen yon ti reta, man. Okontrè, m ap chèche pou lokalize w la. E m pa jwenn, se lè m voye je m wè w la, man. M panse kote nou ye a, man, gen sekirite, man. Gen sekirite, monchè. Ou konnen pa gen sekirite. Nou gen kote nou chita la, man. Tèt chaje. Apre sa, sa k regle menm? Poze. Poze. Kòman biznis la ap mache la menm? Biznis la ap mache byen, men. E ou menm? Ah, ou konnen. Okontrè, n ap bay bon bagay. Kliyan apresye nou, ou konprann? N ap frape. Men, pandan w di sa tou, biznis ou a m poko konn ki bò w lokalize w non. Antonio Molas. Antonio Molas. Okontrè, m gen yon dezyèm la menm. Yon dezyèm m inogire. Plis moun, plis n ap bay bon sèvis, plis moun ap anvayi nou, ou konprann? E sa, menm kote a toujou oubyen yon lòt kote? Non, yon lòt kote. Nan Bernard. Oh. Ou konprann? Bagay nòmal, monchè. Ou pran peyi a nan men moun, monchè. Ah, ou konnen. Pandan m ap di w sa la, menn, kòman, di m kòman ou jere antrepriz ou a, menn? Kijan èske kliyan yo byen sèvi, ou konprann? Kliyan byen. Ou konnen menm si ou pa chita nan biznis la, moun ou mete travay yo. Kliyan yo byen poze. Lè yo rive, yo byen kontan. Tout bagay anfòm nèt, wi, menn. Ah, ok. Mwen menm, pou m byen di w, men madanm mwen t ap bay ti pwoblèm, ou konnen. E m arive konvenk li kanmenm, ou konprann. Men, sekretè yo vle ou mete, se gason madanm ou vle ou mete, menn. Ou kwè? Oh, frè pa m yo, kòman nou ye la? Nou anfòm? Nou anfòm, wi. Nou anfòm? Anfòm, anfòm, mesye. Anfòm. Eskize wi, paske m wè n ap pale la, m arive la, m pa konn si m pa deranje nou, paske m pa konnen kisa n ap di. Men, touswit, san m pa pran plis tan, m pa konn si nou asepte Jezi deja. Bon, e deranje ou deranje nou la, wi. Non, m konnen sa, m konnen m ka deranje nou, men se yon bèl mesaj m pote pou nou. M ta renmen nou asepte Jezi, paske nan moman la nou nan dènye tan, sa demoutre nou ke Jezi pa lwen pou l retounen. Alò mwen se devwa pa m pou m ofri nou levanjil la, paske nou nan dènye tan. Baz, pou m byen di w, wè Jezi la pa nan enterese n, pa nan may nou la menm ditou. Jezi pa nan may nou, paske nou gen lajan. Nou gen lajan, n ap byen viv. Èske w konnen si w ap viv jodi a se gras a Bondye k fè w ap viv? Èske w pa konnen sa? M ap mouri, m gran nèg monchè. M mouri gran nèg, m ap mouri malere. Mesye, mesye, m pa ka tande pawòl Jezi ke n ap pale a, mesye. Paske se pa afè biznis nou n ap pale la, m pa ka nan bagay Jezi n ap pale la. Mesye, paske m pa ka tande sa n ap di a. Tande, mesye, tande, mesye, ban m di nou yon ti pawòl. Wè jodi a, nou konn konbyen nou genyen, men nou pa konn konbyen nou rete. Nou, wè, jounen jodi a, nou jwenn li gratis, nou pa vle pran li. Wè, kantite lajan nou gen, nou panse nou gen kantite lajan nan, sou kanè nou, nou gen anpil lajan, nou gen gwo byen materyèl. Yon jou n ap bezwen tout sa yo. Byen materyèl p ap itil nou anyen. E m vle fè nou konnen, pito nou mouri malere, nou eritye wayòm syèl la, olye nou mouri milyonè ke nou pa eritye wayòm syèl la. Wè lè w mouri, lè w gran nèg ou mouri, non w toujou ap site paske e tout bizou moun kite yo. Nòmal. Non w toujou ap site, men èske w eritye wayòm syèl la? Ou ka wè ou gen lajan la, ou ka wè w ap meprize moun, nou menm ki vin ba w levanjil la la, ou meprize nou, ou imilye nou. Baz, wè nou menm. Ou imilye nou epi nou menm nou eritye wayòm syèl la, ou menm se lè sa ou pral regrèt, ou pral di, oh si m konnen lè yo te ban m levanjil la m te pran l. Pitit ou, pitit pitit ou ka kite byen sa pou yo, byen sa tounen yon malediksyon, yo pap janm ka itilize yo anyen. Baz, tèt mwen kòmanse m fè m mal ansanm avèk bagay Jezi sa mesye, ou konprann? Frè pa m, antouka, Bagay tèt mwen kòmanse fè m mal a Jezi sa, ou konprann? Granmèt la mete nou fè, ke nou bay nouvèl la, yo pran ni, yo ke yo pa pran ni, ke sa nou te gen pou nou fè, nou fè li. Antouka mesye, m konnen, m kwè yon jou, n ap regrèt sa. Pa gen pwoblèm, mwen, sa pa anpeche m ban nou pla men pou m ale. Men m ta swete nou repanti e nou reflechi. Men rive pi devan, nou ka jwenn de twa lòt mesye nou ka pale sa avè yo. E si nou kontinye konsa, n ap frape, Bondye ap frape nou e m pa ta swete nou frape. Mwen menm, m ap toujou la, m ap toujou la pou nou a nenpòt lè nou vle a. A pa madichon n ap ba nou, a pa ban m madichon. M pa ba w madichon. Se yon konsèy, se pa madichon. Ki nan tèt nou la. Ebyen, jere bagay biznis ou. Pa gen pwoblèm. Menm si w wè mesye yo pale avè nou konsa, nou pap janm dekouraje fè travay la paske nou konnen jan de travay sa yo vrèman difisil nan moman an la. Pa panse ke mesye yo di sa ou menm si w jwenn yon lòt moun tou pou pa ba ou l, pou pa fè travay Bondye a. Nou pap dekouraje frè m paske Jezi te pase plis. Se sa m konnen. E m konnen ou pa vle pran levanjil la vivan, menm si se 4 pat nan sèkèy la w ap pran kanmenm. Menm si lè w nan sèkèy la, oubyen ou ka rive yon degre w ap mande yo pa jwenn li. Yo ka ap mande yo pa jwenn li, men sèl sa m konnen mwen m ap toujou prè pou m ba yo levanjil la. Pa gen pwoblèm avè yo paske Jezi te pase plis. Pa gen pwoblèm avè yo. Sèlman travay la se pa nou fè. Menm jou la, jounen an pa bon menm non menn. 2 nèg soti la menn vin bay nou levanjil pandansetan n ap regle afè nou, yo vin entewonp nou nan afè nou. Tèt chaje menn. Lè m ap gade bagay la la menn. 2 nèg yo vin fè nou bliye sa nou t ap pale a menn. Wi menn. Bon, pou m byen di w, e si nou t ap tankou pou yon ti bagay la menm, nou t ap pran yon ti peti dejene la. Bonswa, mesye. Wi. Anfòm? Anfòm. Bon, eskize m wi, m pa konn kisa nou t ap pale. Donk, kòm m wè se Ayisyen ak Ayisyen, m panse si m eksplike nou sa, nou ka plis yon ti jan ede m, olye ke se yon etranje n al pale sa avè l. Monchè, depi maten m nan lari an la, nèg poko pran anyen. Donk, m pa konnen kòman nou wè nou te ka ede m, ban m yon ti bagay. M te ka al mete yon moso pen nan vant mwen. Jèn gason ye. Jèn gason ye, petèt si w gen 30 an. Sa k di w nou gen kòb la menm? Bon, yo toujou di bay piti pa chich. M panse menm lè n pa gen milyon, men omwen nou ka fè ti jès la. Nou gen antrepriz yo la, se granmoun sèlman ki vin mande nou travay, ti jèn yo p ap vin mande travay la. Yo p ap travay, parese yo ye, epi kounye a chita mache mande, m te ka di w, wè chak kote nou pase mache mande. Ou panse ke l posib? E deranje w vin deranje m la menn. Pandan m di w sa, jounen an pa bon pou nou. Talè de mesye vin la, chache travay pou travay menn. M chèche, m chèche travay. Dèfwa ou konnen w ap chèche travay, moun yo, se moun pa yo yo toujou bay plas yo. M panse kanmenm nou ta Monchè menn, si w te ka ale menn li t ap fè m byen menn. M pa ka tande w la. Jèn gason e al chache w kote w grate. Ok, ou vin ou enève m la menn. M ap regle afè bagay biznis men nèg la ap vin ranse menn ap vin bay. Sa vle di n ap kite m ale mesye. Depi maten m poko pran anyen non. Ou te dwe gentan rive kote w prale a deja wi. Kreyòl nou pale wi. Men ok. Ale menn, jèn gason yo ou pral chèche yon bagay ou fè chèche mande gwo jèn gason ou poko menm gen 30 an. Jwè m zo la menn, jèn gason sa yo menn, yo pap chache travay pou yo travay non menn. E yo sanwont. Ap mache mande nan yon lari menn. Retounen menn. M pral pran yon bagay deyò a la menn. Non men pa gen pwoblèm non, m ap tann ou. Dakò. Mèsi man, respè man, bagay. Se yon bagay la m pa santi m byen menm la non menn. Mwen menm, mwen di tèt mwen veye m pa mache a konprime menn. Tèt chaje menn bagay sa wi. Bagay sa yo. Kèt. Ay. Ooh. Oh! E pa youn nan mesye yo ki tonbe atè a la? Way! Oh merd! Sa w gen la frè pa m? Sa w gen la? Sa w gen la frè? Tèt mwen wi. M pa santi m byen. Woy! Ou konn konsa deja? Non, m pa konn konsa non. E pandan talè a la m santi tèt mwen ap fè m mal epi. E si m pran ti dlo pou ou, sa pa p anyen? Wi, l ap fè m byen anpil, wi, l ap fè m byen anpil. Woy. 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 Oh, sa gen la, sa gen la menn? Sa gen la menn? Pa byen misye santi la wi. Pa byen? Bon, talè se ou menm ki te vin mande nou talè, ou menm ki ka fè misye bagay sa menn. Mesye, mwen menm, bon, kote, se atè a m wè m te chita lòt bò a. Misye pa fè m anyen, misye pa fè m anyen. Ou pa bon la? Ou bon? M bon, m bon, m kòmanse. Ou konn konsa deja, frè? Non, non. Ouff. Epi wap pale a patnè mesye an ou deplase ou kitel la li menm sèl. On bagay m ta regle deyò a la. Epi egal map vini m wap bal an ti, wap bal ti. Ebyen m ale wi frè. Se menn fò pa imilye moun nan lavi a wi menn. Jèn gason ye. Jèn gason ye petèt si w gen 30 an. Sak di w nou gen kòb la menm? Bon, yo toujou di bay piti pa chich. M panse menm lè n pa gen milyon, men omwen nou ka fè ti jès la. Nou gen antrepriz yo la, se granmoun sèlman ki vin mande nou travay la, ti jèn yo p ap vin mande travay la. Yo p ap travay, parese yo ye, epi kounye a chita mache mande, m te ka di w, wè chak kote nou pase mache mande. Ou panse ke l posib? Non, ou konn. E deranje w vin deranje m la menn. Pandan m di w sa, jounen an pa bon pou nou. Talè a de mesye vin la, vin chache travay pou travay menn. M chèche, m chèche travay. Dèfwa ou konnen w ap chèche travay, moun yo, se moun pa yo yo toujou bay plas yo. M panse kanmenm nou ta Monchè menn, si w te ka ale menn, li t ap fè m byen menn. M pa ka tande w la. Jèn gason e al chache w kote w. Wè nan lavi frè m, moun pa sipoze imilye moun non menn. Si se pa jèn gason sa, monchè, ki vin pote m sekou la menn. A m te vire kite w chita la, m konn se misye ki fè w. M konn se misye ki fè w kèk bagay menn. Podyab misye menn. Konbyen kòb m ta peye w la, zanmi? Monchè, frè pa m, ou pa bezwen. Wè, malgre m grangou la, ou pa bezwen peye m. Paske sa, se lòm ak lòm. Si w peye, si w ban m kòb pou sa m fè pou ou la, m te ka di w benediksyon m te jwenn nan, m p ap jwenn li. Oke? Sèl sa ou konnen nan lavi, ou pa dwe imilye moun. Paske se vre depi m maten m poko manje, men si m al pran kòb la nan men w la, li vin soti m p ap jwenn benediksyon pou m ta jwenn nan men Bondye a. Monchè, yon gwo bagay ou fè. Gen moun ki onèt wi nan lavi a menn. Wè pafwa ou pa vini men pou m byen di w kòm ou di ou bezwen travay men ou bezwen travay. Monchè m chèche. Men m ap kite 4 pou ou men w ap jwenn yon plas nan antrepriz la kanmenm men m ap fò m jere w. Ou konprann? Fò m jere w menn. Ou konprann? Men 4 mwen, wa rele m epi. Nimewo sa nimewo w? Wè sètènman. Ebyen ok. Pa gen cho non. Ou va rele m epi m ap jere w tande baz. Ebyen dakò frè. Ok. Tèt chaje wè nan lavi. Fò w pa fin. Fò w ti chita toujou paske. Ou konprann? Fò w pa fin imilye moun non menn. Paske sa misye fè pou mwen la a bon bagay wi. Bon bagay. Ou wè l pa pran kòb nan men m. Pou mwen menm m konnen lè m ap vini m wè misye k ap leve k ap met dlo nan bouch mwen, m konn se kèk bagay misye fò. Wi menn. Men m panse yon bagay menn. Pandan 2 premye moun yo te vini an menn. E kounye a m ap wè menn mèt la. Gen de bagay ke ou di l pou ou di l ka pouswiv ou wi. Wi. Ou konprann? Paske gen dwa sa ka rive m tou pa nati tou menn. Ou konprann? Tèt chaje antouka m pran egzanp menn. Fò pa imilye moun wi frè. Wi pase nou te fè misye malonèt kon chen vre wi. E sak ta di w se misye ki ta vin leve m la. Malgre nou imilye misye wi menn. Li vin leve w pase lajan pa ka fè anyen pou moun vre non. Vwala. Se lè w gen lajan, lajan pa. Tèt chaje. Monchè, vi a e konsa l ye menn. Se, wè lavi sa si w aprann mal pou mal, si m vle m te ka menm pran kòb nan men mesye yo. Se vre m gwo jèn gason, men vi sa si w pa gen kolòn, ou p ap ka pase. Bondye k fè tou, lè nèg yo te di m yo p ap ka ban m kòb lan, m pa t joure yo. E Bondye k fè m pa t ale lwen, men kounye a la gade, men m byen jwenn yon opòtinite la pou m ka travay ansanm a mesye yo. Chè demen si Dye vle la fò m rele misye.